San anyen m soti nan vant manman m, san anyen m ap tounen anba tè. Senyè a bay, Senyè a pran. Louwanj pou Senyè a. Ah, avèk anpil tristès, avèk anpil dlo nan zye, mwen vin fè videyo a. Ah, men avan m kòmanse, m ap di ou menm ki poko abone avèk chanèl lan, peze bouton ki make subscribe lan epi ti klòch ki kote l lan. A chak fwa m poste yon videyo, kapab notifye ou menm ki abone deja, mwen vle di w mèsi. Videyo jodi a, se pa okenn videyo ki aktyalite, se pa yon bagay ki ka fè kè w kontan, men yon bagay ki ka fè w kriye. Se ke mwen vin anonse nou lanmò de Eugène Jean Rubens, ki gen 28 lane, kote ke li t al pote yon kòb yè swa, ki te 10 fevriye ale, kote yo te kidnape yo 5 zanmi li, se li menm ki yo te bay kontak, yo te kontakte bagay sa yo pou te pote lajan. Pandan l pote lajan nan 4èm avni, yo ba l yon, lè yo fin pran kòb la nan men l, yo ba l yon bal nan tèt. E kisa m konnen de dosye a, se yon dosye ke ki fyab, kote ke mwen gen youn nan kouzin mwen ki yo kidnape tou nan 5 moun yo. E, bon, videyo jodi a ke m ap mande, sa m ap mande, èske ke, poukisa se moun ki plis mechan ki viv pi lontan? Poukisa moun ki pi mechan viv pi lontan? Mezanmi, yo 5, yo ta pral gade yon plas pou yo al fè kandete ane a. Paske timoun sa yo, kouzin mwen an te prezidant lajenès, yo responsab bagay lajenès nan legliz Le Phare La Cité ki nan Matisan 7. M te mache nan legliz sa tou e la m te ye. E m pa fò m rekonesan, se nan legliz la mwen, nan legliz sa mwen te premye pran kado. E kote m te patisipe nan konkou chante, mwen te genyen, m te premye pran e premye kado mizikal mwen, se nan legliz sa mwen te pran l. Sa vrèman atriste m, m ap mande nou lapriyè, ou menm ki ap gade foto ti gason sa, e ou menm ki ap tande, m ap mande w èd lapriyè, paske 5 lòt moun yo, yo toujou anba men bandi yo toujou, ou pa konn sa ki ka rive, si yo pa tiye yo tou, ou pa konnen, paske kòb yo gentan nan men yo, n ap tann pou yo libere moun yo, jiskaprezan yo toujou kenbe yo toujou. Bon, e, ti medam, bon, m ap pale pèsonèlman pou kouzin mwen an, se la l te fèt Matisan, li fèt Matisan, epi li leve Matisan. E nan legliz la tou, Le Phare de la Cité, se la yo mache, se la tout, se la yo evolye nèt, e la yo evolye Matisan. Epi, ki yo fini lekòl, bagay sa yo, epi y ale nan fakilte. Kouzin mwen yo te gen 5 fi nan kay la. Gen 5 fi nan kay la, epi tout fini lekòl, y al nan fakilte. Kounye a yo kòmanse, yo kòmanse ap travay, lè yo kòmanse ap travay, ou konnen, zòn Matisan se pa yon zòn ki vrèman bon. Yo jije le nesesè, yo kite zòn nan. Epi, pandan yo kite zòn nan, men yo toujou mache nan legliz la, paske se yo ki responsab lajenès. Se yo ki responsab nan lajenès. Yo pa janm kite legliz lan, yo toujou vin legliz lan chak dimanch, nan tout aktivite legliz lan. Epi se pandan ke yo gen pou yo fè yon kan, ki se an vakans nan la, yo gen pou yo fè yon kan, yo al vizite plas kote y ap fè kan an. Ebyen, se konsa, bandi yo fè yon ansèklaj, yo ansèkle, yo pran tou lè 5, nan 5 lan. Mwen gen yon kouzin mwen ki ladann. Bon, mezanmi, m ap mande kisa k ap pase Ayiti konsa, kisa k ap pase Ayiti, m ap mande èske Ayiti ap gen chanjman, m ap mande èske Ayiti ap gen chanjman. Mwen vin pèdi espwa, m toujou ap priye pou Ayiti, men m rive yon kote, mwen vin pèdi espwa, m vin, m pa wè sa k pou repare Ayiti ankò. M gen lè se Bondye an pèsòn ki pou retounen, ki pou, oubyen, m pa konnen kisa k pou repare avèk Ayiti, paske m wè de jou an jou, bagay yo ap ale de mal en pire. Oh, mezanmi, tout timoun yo, se pa timoun, se pa timoun ki, se timoun ki tèt plen, wi, mezanmi, se tout timoun yo, se moun ki konesans, se moun ki fini inivèsite yo, wi. Se yon timoun ki fini inivèsite yo ki ap travay, wi. Mezanmi, se pa timoun nou konnen ki lage nan peyi a, non. Se timoun ki leve legliz, wi. Timoun ki leve legliz wi mezanmi, ki fini, ki pran manje, ki prepare wi, epi lòt la menm ki se Rubens, e li se fotograf legliz lan. Tout aktivite ki ap fèt legliz lan, li toujou vin filme, fè videyo pou legliz lan. Epi se li menm ki te al pote kòb lan, yo fizye l. Yo fizye l. Bon, m ap mande kisa leta di nan bagay sa, paske m ap mande kisa leta di nan bagay sa, paske m pa kapab menm yon manje nan men m la, m ap gade pen, m pa ka, li pa ka desann, tèlman m ap reflechi, tèlman m ap reflechi, m ap mande èske y ap lage medam yo? Hein? Youn nan kouzin mwen yo, men kouzin mwen an, li gen 4 lòt sè. Yo 4 t ap viv nan kay ansanm. Men se youn wi ki ale, lòt 4 yo rete. Lòt 4 yo rete, epi kouzin mwen ale avèk 4 lòt moun ankò pou yo al gade lokal la pou kan an. Epi se konsa yo fè ansèklaj, yo bagay, yo pran yo. M ap mande kisa k ap pase, si èske bagay sa se bagay politik oubyen m pa konnen, paske tout moun ap di se bagay politik, se kou yo revoke depite a senatè, e bagay kidnapin sa vin an vòg konsa. M pa konnen, m ap mande mezanmi si youn nan nou ki nan bandi yo k ap tande m nan, gras a la mizèrikòd mezanmi, gras a mizèrikòd, fè n gras non, fè n gras non, lage 5 moun yo non mezanmi, lage 5 moun yo pou nou non. Fè gras non, Bondye, men Bondye, men Bondye a chanje kè nou, Bondye a chanje kè nou, paske yo pa konnen mizè nou, chak moun gen desten pa yo, se desten pa yo, ou menm ou gen si se desten pa w pou se yon kidnapè, m pa konnen ki rezon ki fè ou n ap kidnape moun konsa, men si desten w te trase pou w te yon kidnapè, w ap yon kidnapè, men si desten pa yo te trase pou yo rete, pou yo fini lekòl, pou yo legliz, pou yo fè tout aktivite yo. Se desten pa yo, poukisa w ap rayi moun, n ap kidnape, rayi moun, n ap tiye moun, paske si pou n gen pou n tiye, se moun leta, se moun gouvènman yo pou n tiye, pa moun legliz, bagay k ap fè bagay legliz pou nou antre pou vin tiye, paske se malere, malerèz yo ye tou, yo pa konn anyen nan bagay politik, mezanmi, gras a mizèrikòd non, mezanmi. Timoun yo poko menm atake trantèn yo non, mezanmi. Oh, m pa kapab, m pa ka fini videyo sa, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Mwen di mèsi avèk tout moun ki te gade videyo a. Si lè, si gon update, paske nou toujou ap kominike, n ap kominike. Men paske pa gen leta, wi, je te jure, si te gen leta nan peyi a, franchman, yo t ap lokalize moun nan, paske kidnapè yo pale avèk Rubens anvan l ale, yo negosye, li di men tèl kote l ap tann yo, mare figi l, bande figi l, pou l pa wè, malgre l bande figi l pou l pa wè, yo toujou tire li. M panse ke si leta te gen leta, te gen bagay nan peyi an, yo t ap lokalize moun yo atravè de telefòn y ap itilize, yo t ap lokalize moun yo. Paske te gen yon ka sa ki te rive m, yo te vòlè telefòn pa m, epi avèk yon lòt telefòn, mwen te lokalize vòlè a, m t al lakay moun nan, m te pran telefòn nan ansanm avèk lapolis. M te al lapolis, m te rele 911, 911 vini, epi m ale, m montre yo enfòmasyon, m di men kote, men kote m wè telefòn nan, men tèl moun, men kay ki, men adrès ki vòlè telefòn mwen, epi m al kay moun nan avèk lapolis nan, epi moun nan vrèman vre lonje telefòn nan ban mwen, m lokalize moun nan. Antouka, li ta pral pote kòb ale pou 5 moun yo kidnape. Ban m di w, pa panse ke lè al pran kòb la nan men l lan, apèn 2, 3 bandi ki te al pran kòb la nan men l, te gen rès yo menm rete ap siveye lòt 5 medam yo. Ou pa panse ke si yo t al la lapolis, ok, ann di li te ale avèk lapolis. Lapolis tire bandi ki t al pran kòb la nan men ti gason an. E rès yo, ou pa panse rès yo menm t ap tout tiye tou lè 5 yo fin avèk yo? Ou pa panse t ap tout tiye tou lè 5 yo fin ansanm avèk yo? E pa kouri voye monte non, fò nou enfòme, fò nou panse tou, wi. Peyi Dayiti pa peyi isit. Si e te peyi isit, yo t ap lokalize. Oh, lè si e te peyi isit, mezanmi, menm 3 zè tan timoun yo t ap fè anba kidnapin nan. Lè konsa, yo t ap gentan lage lontan. Men se Ayiti, pa vrèman gen vrèman gen okenn bagay sekirite. Men kat n ap gade la, se kat kote ke lè yo fin tiye l la, lapolis vini, yo fouye l, epi yo jwenn kat la anba tout san an. A e kat pèmi de kondwi li pou l kondwi. Ebyen ok, m ap di Rubens, bon, se yon sèvis ou ta pran, epi sèvis la tounen chagren. Ou mete dlo nan zye fanmi w. Oh, Bondye, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. M santi m ap toufe, m pa kapab, m santi m ap toufe, Bondye. M santi m ap toufe, mezanmi, Bondye. Kote peyi sa prale, papa? Kote peyi sa prale, Bondye? M pa kapab, m p ap ka kontinye. Bye bye, guys. Ou menm ki poko abòne, abòne. Bye bye. Si gen yon lòt enfòmasyon k tonbe, priye pou lòt yo, mezanmi. Yo poko lage lòt yo, mezanmi, priye pou lòt yo. Bondye ap fè gras. Priye pou lòt yo, mezanmi. Paske Ruben gentan mouri deja, gen 5 lòt ki anchene toujou anba men bandi yo. Priye pou yo. Mèsi. Abòne avèk chanèl la, si gen yon lòt enfòmasyon, m ap vin bay li. Bye bye.